Ki diferans ki genyen antre espri, lwa e demon? Men avan ke m ale nan diferans yo avè w, m ta vle pran go tankou pou m ale depi nan istwa peyi a e istwa esklavaj yo avèk ou, epi pou m eksplike w sa sa vle di. Si m ta pran egzakteman pou m ta kòmanse eksplike w diferans ki genyen ant lwa, espri e demon, sa vle di nou konn wè lè moun yo ap ranpli legliz, se pa tout moun nou wè k ranpli legliz, sa vle di se Sentespri yo genyen, men fò m ta ale jis pou m ta fè yon ti bak pou m kòmanse eksplike w depi konbyen batay ki te genyen avan batay de Vètyè sa a te fèt e poukisa e kòman l te rive fèt. E fò m fè w konnen ke Ayiti pa t, batay Vètyè pa t premye batay ki te genyen ann Ayiti an palan de esklav kont kolon blan. Te genyen plizyè batay ki te fèt avan. An 1500, te genyen yon batay ki te leve deja ann Ayiti, sou zile Ayiti a, pa de gran esklav. Non yo se te Enriquillo epi Kasik Atwey. Yo te kòmanse batay sa a, an palan 1500 yo, jiska 1553, 1554, men se yon batay ki pa t reyisi, ki te rive kanmenm, yo te echwe l. Men pral genyen tou yon lòt batay ki pral leve an 1740, e batay sa a li pral fèt nan Lenòman, nan Lenbe, pa yon nèg ki te gen yon bout ponyèt, men nèg sa a, li te pèdi lòt ponyèt la nan moulen kann pou blan franse, ke non anpil moun pral konnen ki rele Makandal. Men ankò, blan franse te rive mete men sou misye, men misye pa t gentan chape, yo te pran l kanmenm. An fevriye 1791, pral genyen ankò yon lòt batay ki pral leve pa yon seri de esklav, m pa di, m ban m di pa yon seri de nèg mawon, pou moun ki panse depi yo di nèg mawon y ap pale de yon grenn moun, men te gen anpil nèg mawon. Men anpil nan nèg sa yo ki te leve batay sa a, ke Boukman pral vin rejwenn nèg sa yo pa la swit. Men non nèg sa yo, se te Yasent, Kayiman, Kandi, Lamouderans, pral gen Makaya, Alawou, epi Women Rivyè ke ki te rele tèt li Lapwofetèz. So moun sa yo, yo te kòmanse avèk batay sa a, men jiskaske le 14 out, Boukman pral chwe e soti o Jamayik, kote ke te gen yon batay ki te leve, epi misye, yo sove, te genyen plizyè lòt ki te sove avè l, e ki pral tonbe kay yon blan franse ki rele Kleman. E lòske Boukman pral tonbe la, e Boukman pral rejwenn mesye sa yo nan batay la ki pral ranfòse li. Anpil moun pral di Boukman se te yon ougan, genyen tou ki rele Boukman se te yon prèt. Men si m ta di avan tou pou nou menm Ayisyen, ki etè Boukman, ki moun Boukman te ye? Pandan ke Boukman li menm li te soti ann Afrik, spesyalman nan zòn mizilman yo, ki te konn entèprete e li Koran e Tora a, men sa te vin pèmèt ke lè misye vin tonbe o Jamayik, li te vin devni kòm yon tradiktè e menm yon entèprèt, tankou moun k ap entèprete. Sa vin fè se o Jamayik yo vin bay Boukman non nèg liv la, ke yo rele l Boukman. Men èske se paske yo te konn non l pou otan? Men non, se jis yo te rele l nèg liv la an bon kreyòl, ki vle di book epi men, ki vle di bookman. Men, pouvi ke se te an Jamayik, yo di bookman, kòm nou konnen Jamayik, li di men man, woman se woman, e sa k fè yo di bookman. Men an bon anglè, se bookman. Lè misye tonbe an le 14 out 1791, l al chwe ann Ayiti kay yon blan franse ki rele Kleman. Se la misye pral kòmanse leve batay la pandan l lakay sa a. E misye pral kòmanse revòlte kont Kleman, e misye pral fè anpil lòt bagay ankò. Sa ki pral rive nan batay sa a, e se la tou nou pral dekouvri yon non ke anpil moun ap rele Bwa Kayiman, Bwa Kayiman, Bwa Kayiman. Men èske te genyen yon zòn ki te rele Bwa Kayiman? Il semble ke zòn nan pa t genyen ni kayiman ladan l, ni pyès kote pèsòn pa t konnen ki te rele Kayiman oubyen Bwa Kayiman. Men te gen yon mizilman, yon prèt ke nou te ka rele yon monsenyè. Se te yon mizilman ki te la ki te rele Imam, ki te nan zòn depatman Latibonit. E nan zòn sa a, pouvi ke misye te rele Imam, misye te gen yon gwo pye mapou bò kay li. E se te la ke esklav yo te chwazi pou yo te kòmanse seremoni an. Men a chak fwa ke esklav yo pral reyini, yo toujou di nou prale anba bwa bò kay Imam nan. Sa vle di bwa kay Imam. Men majorite Ayisyen, yo tou rele zòn nan Bwa Kayiman. Men pou otan, se pa t zòn nan ki te rele Bwa Kayiman, se pa rapò avèk mizilman sa ki te rele Imam, e prèt sa ki te rele Imam, men ki te gen pye mapou a bò kay li, epi l al tonbe la a, yo di, chak fwa esklav yo pral reyini, yo di nou prale nan anba bwa kay Imam nan. So, se pa pou san rezon ke anpil nan nou nou rele l Bwa Kayiman. And nou pral rive jwenn ke Boukman, li te kòmanse yon seremoni. E lòske li te kòmanse seremoni sa a, ta pral genyen Cécile Fatiman, ki se yon milat, ki ta pral leve ke yo rele yon manbo. Bon, petèt se non sa a yo bay tout moun. Paske yo rele Boukman yon ougan, poutan Boukman te yon prèt relijye. Boukman pa t egzakteman yon ougan, men se te yon prèt relijye. Paske yon moun ki t ap etidye Kora, e ki t ap etidye Tora, e ki t ap li tou Koran, ki pa t yon liv ougan, ni ki pa t yon liv vodou, men ki te yon liv relijye. Men kanmenm, blan franse fè nou konprann li te yon ougan. Nou pa gen pwoblèm avèk sa a, yo di nou sa yo vle. Men misye te fè yon deklarasyon nan moman sa a, li t ap rele, Dye ki fè syèl la ak tè a, Dye ki fè moun nan, Dye ki wè tout sa blan franse e kolon yo ap fè nou pase a. Dye blan yo mande vanjans, men Dye pa nou an, li menm, li mande tolerans. Bondye nan syèl ki fè tout bagay la. Ede nou a jete tout pòtre blan yo. Pòtre k ap fè nou kriye yo, e pòtre k kenbe nou kòm esklav ki pa vle wè nou lib yo. Yo ka fè nou wè boukman tout jan, men sa se deklarasyon ke l te fè. Blan sa a, li di Dye sa a, li mande nou aktyèlman vanjans. Se kounye a anpil moun ka di m Dye di à moi la vengeance. Men Boukman pa t konn sa k rele à moi la vengeance et à moi la rétribution. E Cécile Fatiman sa a ki te la a, se li menm ki te pèmèt, pandan ke esklav yo te reyini, epi yo te rale yon kochon, yo te touye l, e lòske manbo, Yo ba l non manbo, manbo Cécile Fatiman. Li te rale yon kwi, epi li te pran kochon an. Li te vide san an nan yon kwi, epi li te bay chak esklav yo bwè l. Sa te vin pèmèt, se te yon liy de respè ki te vin pèmèt ke tout esklav yo te dwe soumèt anba kòmandman Boukman. E osito ke tout esklav yo vin soumèt anba kòmandman Boukman, je tout vin ouvè, e yo vin wè sèlman pou yo genyen revolisyon an. So pou otan guys, nou pral jwenn anpil bagay ke map vle eksplike nou jodi a, e m ta renmen nou konprann li, ki pral pou m vin rive nan lwa, demon e espri avèk nou. Paske si m pa pran l depi nan kòmansman an, li ka difisil pou n konprann li, m pa vle jis tonbe voup, epi m jis tonbe avè nou, epi san ke nou pa konprann li. Men sa k rive. Aprè batay sa a, bon pou m pa menm ale avan batay sa a, ban m di, lòske esklav yo fin bwè l, èske se yon espri yo te resevwa? Non. Sèl bagay, se te yon pwosès de koube. Sa vle di pou yo aksepte kòmandman Boukman. E Boukman te vin youn nan chèf ki t ap mennen batay la. Hum! Men sa pa, se pa pou otan ki vle di Ayisyen te pran endepandans avèk 100 kochon jan tout moun di l la. Paske endepandans lan li pa t pran toutswit an 1791. Paske apre batay Boukman nan li pa t toutswit pran endepandans. Lè yo kanpe yo di nou Ayisyen te pran endepandans avèk 100 kochon, m ap mande mwen menm a ki 100 kochon? Paske de 1791 a 1803, nou wè gen yon long ane ki vin parèt lòske Desalin e Tousen vin rantre nan batay. Desalin ak Tousen pa t bwè 100 kochon. Petèt, menm lè yo ta di gran paran yo te bwè 100 kochon, men se pa t la endepandans lan te pran. Wi, batay la, gwo batay sa, li te kòmanse an 1791, men sa pa vle di nou te pran libète e nou te genyen batay la tou an 1791. Sa vle di, sa ke yo di nou te pran endepandans avèk 100 kochon an, se manti. Se yon istwa envante. Nou te pran endepandans avèk zam a la men. Nou te pran endepandans avèk otorite. Nou pran endepandans avèk dèzòm e dè fanm ki te prè pou konba e ki te prè pou mouri tou, pou bay vi yo grenadye alaso sa ki mouri zafè ya yo. Pa gen manman, pa gen papa, koupe tèt, boule kay. Sa se pa t 100 kochon l te ye, men se te yon detèminasyon l te ye. Jodi a, m ta vle kòmanse rantre avèk nou pou m kòmanse eksplike nou kèk bagay. E aprè sa, nou pral rive jwenn ke lwa pral kòmanse vini aprè revolisyon. Pa egzanp, lè yon moun ap di moun lwa, espri e demon. Mentenan, ban m antre ladann avè w pou w ka, pou w ka konprann sa. Lè m di aprè revolisyon, nou pral jwenn aprè 1791. Pral kòmanse genyen sa ke ki rele lwa. Ki sa k lwa? Ki sa k espri? E ki sa k demon? Souvan, anpil nan nou, pwotestan, e m pa di, m pa, m di anpil nan nou, men m pa di tout moun. Paske m konnen gen moun k ap gade m la ki trè fòme e trè edike. E pou sela, m pa la pou m eksplike w, pou m al di w nou tout se dyab, oubyen nou tout se demon. Non. M pa la pou m di sa. M pa la pou m di tou nou tout pa konn anyen. Men anpil nan nou tou, m ap fè nou konprann. Dèfwa nou di moun se demon, nou di moun se dyab, men nou pa konnen sa k dyab la ni sa k demon an vre. Paske nou pa ka fè diferans lan. Lè w di yon moun dyab, se pa yon mo ki egziste an tèm vodou. Mo dyab pa egziste. So, lè lè yon Ayisyen kanpe li rele frè m nan, sa se dyab, ou mande l kote l jwenn mo sa paske se yon mo ki pa egziste nilpa. Men se yon mo ki dwe tradui yon moun de enferyè. E mo dyab li sòti nan mantalite. Lè w di yon moun dyab, dyab la se pa antanke yon pèsòn. Dyab la se jan de moun, jan moun nan fonksyone. E sa k fè, nou pa jwenn anpil moun ki legliz men yo se dyab. Paske mòd de fonksyonman yo se fonksyonman dyab. Dyab se endiferans ke w gen lakay ou a. Dyab se jan w fonksyone a moun. Dyab se jan w ye, jan langaj ou ye, jan w pale ak moun. Dyab se espri maledve k sou ou a. Dyab se lè ou pran pòz siperyè ou pi bon pase tout moun nan. Sa se espri dyab. Men lè w di yon moun dyab pou otan, ki sa k dyab? Dyab pa, se pa yon bagay tankou m pral jwenn nan nan sans vodou. Paske pou Ayisyen lè yo di w dyab sa vle di l vle di w satan pou sa. Non. Mo dyab pa vle di satan. Mo dyab se yon mo ki vle di inyorans. Sa vle di ou inyore anpil bagay. Men kèlkepa tou, pou Ayisyen an l pa konnen l konsa. M p ap di pou tout, men m ap di pou kèk ladan yo. Ann di ke si mwen menm m ta kanpe mwen wè yon limyè devan m, malgre limyè a limen, m pa ka wè limyè a limen, otomatikman m se yon dyab. Paske m pa ka konprann sa k ap fèt la. Men dyab pa yon ni satan, dyab pa ni yon espri pou sa. Kèlkepa. M ap kontinye avè w. Espri, demon e dyab. Kilè yon moun gen espri sou li, kilè l gen demon sou li, e kilè l gen dyab sou li? Frè m ak sè m, mwen se pastè Marques Dumerand, m ap pran ti tan jodi a pou m eksplike w sa. Nou pral jwenn anpil Ayisyen, an m di anpil, pandan ke y ap kouri dèyè vodou, Wi, nou pa vodou, nou pa resevwa vodou. Mwen menm, mwen libere pa le sang de Jésus. Poutan, y ap fonksyone avèk tout san vodou a, avèk tout mès, koutim, tout espri vodou a anndan yo, e menm pratike vodou lakay yo, menm anndan legliz la, san yo pa rann kont. Èske w vle pran ti tan jodi a pou m eksplike w kèk ti bagay e kote nou kòmanse ap pratike menm vodou anndan legliz la ke nou pa rann kont? Ban m pran yon ti tan pou m eksplike w. Kisa demon ye e kisa lwa ye? Ban m kòmanse avè w avèk lwa a. Lwa a, se sa ki vini aprè revolisyon. Lè w tande y ap pale de kouzen Zaka, Èzili, lè y ap pale w de Mèt Agwe, lè y ap pale w de Marinèt Pye Chèch. E Marinèt Pye Chèch, se te menm manbo Sesil Fatiman sa a ki pral devni kòm Marinèt Pye Chèch. E lè y ap pale w de kouzen Zaka, kouzen Zaka, se te yon granmoun ki te la, ki te konn travay anpil e ki te renmen travay. E sa fè w ap wè kouzen Zaka toujou vini avèk yon djakout sou do l, e se menm sa a tou ke majorite peyizan yo itilize kouzen Zaka. Li toujou a yon manchèt nan men l. So pou sela, sa yo se lwa. Men gen de bagay ke anpil nan nou legliz, nou inyore, nou fè lwa pran pli moun paske nou pa konnen. Lwa, ou pa site non l. Paske depi w site non l, li vini. Ou pa bezwen fè seremoni pou lwa vini. Paske lwa a, se pa yon espri ki sot nan syèl. Lwa a pa t la lè Dye t ap dechi ni Satan sou latè. Lwa se son de mò ki mouri, epi lè osi kanzo, vodou yo, moun ki nan vodou yo, yo ba l enstitiye ansanm, epi yo komemore moun sa a, epi yo ba l yon non, li vin devni yon lwa. E sa k fè anpil fwa, ou konn wè lè yon moun gen yon moun mouri, lè l ap site non l, li di, defen entèl m pa detounen w nan wout ou. Se pou, paske depi w site non mò a, li otomatikman la avè w. Sa pral pèmèt ke nan moun sa yo, lè ou kanpe sou chè legliz ou, w ap di aba Èzili, otomatikman li vini. Tonbe Èzili, se rele w rele l. Tonbe Agawou, se rele w rele l. Tonbe Marinèt Pyè Chèch, se rele w rele l. Tonbe Kouzen Zaka, se rele w rele l. Paske li pa ni demon. Kouzen Zaka, Èzili, Agawou, ni Marinèt Pyè Chèch, moun sa yo, yo pa espri, ni yo pa demon, men yo se de lwa. Paske se moun ki mouri aprè revolisyon an, epi yo vin ba yo, enstitiye yo kòm lwa. Lè w pran moun sa yo, ou site non yo sou yon chè legliz, w ap wè gen moun anba k pran ranpli. Lè w kòmanse ap di, espri Èzili m chase w, w ap wè gen moun anba k ap ranpli. E lè w wè moun anba yo ranpli, se pa Sentespri k monte yo. Lè w tande yo kòmanse ranpli konsa, yo kòmanse ap kraze tout chèz. E m ap di w, lè yon moun ranpli di Sentespri, li pa voye monte, li pa kraze tout chèz. Men, se dlo k sot nan je l, se langaj li k chanje. Se sa nou pral jwenn le jour de la Pentecôte, lorsque le Saint-Esprit te desann sou disip yo. N ap jwenn lè yo te desann, y ap yo di langaj tout te chanje. Men yo pa t di w youn t ap tire chèz, ni youn t ap tire pye, ni pa t gen youn ki te ka rete kont lòt. Yo di tout nèt, langaj yo te chanje, yo t ap pale an lang. Pou sela, pou anpil nan nou, lè nou rete nan yon asanble, nou wè gen moun ki kanpe nan mitan asanble a, ki kòmanse tire pye, ki kòmanse ap fè bri nan zòrèy moun, epi ki kòmanse tou ap voye chèz jete, moun pa ka ret kote l, ou mèt si e sèten se lwa k monte l, se espri gede k monte l, men e pa Sentespri k monte l. So fòk nou ka fè diferans ant lè Sentespri monte moun. Poukisa? Anpil fwa moun ki sou chè a tèlman inyoran, ekskize m, m pa di li enbesil, men m di li inyoran. Inyoran se yon moun ki inyore yon enfòmasyon oubyen menm edikasyon l. So li pèmèt ke nan priyè li, l ap fè entèpelasyon avèk de lwa l pa rann kont. L ap fè moun anba ranpli avèk de lwa l pa rann kont. Pou li menm se chase l ap chase de lwa yo, poutan se rele l ap rele yo. Poukisa? Paske nan mantalite l, nan edikasyon l, li pa konnen lè w site non lwa se rele w rele l. Paske w pa chase lwa. Ou pa chase l. Pou w chase yon lwa se pa site non l ditou. Men depi w rele l, depi w site non l, li vini. Lè w wè yon lidè kanpe sou chè a, epi l kanpe l kòmanse site non Èzili. Espri Èzili mete w deyò! Ou pa t mete l deyò men se rele w rele l paske w site non l. E ki rapò ki genyen lòske yon moun sou chè legliz pou l ap site de non? Sa non yo gen avè w? Sa non an vin chèche la a? Paske si m nan tanp Bondye, m ap adore Bondye, m ap louwe Bondye, non moun sa yo pa oblije sou chè legliz la. M pa oblije ap site yo. Se yon mank de edikasyon espirityèl ki pèmèt lè w kanpe sou chè legliz oubyen anndan yon asanble pou w ap site non de lwa san rann kont, epi lè w site non l, lè w wè moun ap ranpli ou menm ou panse se bon ou bon, poutan se dyab sa yo, se lwa sa yo ke w rele a k ap ranpli yo anba. Mentenan, si m ta pran pou m ta eseye pale avè w konsa, ou p ap janm konprann. E si m pa pale avè w konsa tou, e fòk ou konprann. Sa l ye? M ap pale avè w de lwa. E si m ta pran pou m ta pale avè w de espri a? Kisa espri ye? Espri se tout sa ke nou pa wè, men ki la. Pa egzanp, nou tout konnen, te genyen lòske esklav yo desann, yo te desann, anpil nan yo te desann nan tèt yo avèk sa k rele Atibolegba, e ki t al chita nan depatman Latibonit, egzakteman nan Machan Desalin. E lè òske yo desann nan avèk Atibolegba nan tèt yo, e sa k fè non Atibolegba, non Latibonit pral pote non lwa sa a, ki rele Artibonite, ki pral vyen di mo Atibolegba. Men lòske l sòti ladan l, e se la tou ki pral pèmèt ede yo kenbe. Men lwa sa a ki rele Atibolegba a, se yon, ban m di espri sa a ki rele Atibolegba, eskize m si m di lwa, men se espri, espri sa a ki rele Atibolegba a, se yon espri de san. Se yon espri kanmenm fò l bwè san. Li p ap pase yon ane pou l pa bwè san. Pou m pa di l p ap pase yon moman pou l pa bwè san. E kote l chita a, se la li menm tou ki ta pral pouch kèlkepa. Ki ta pral pouch kèlkepa, Manbo Cécile Fatiman ap touye kochon e pou ke li te ka jwenn san. Men nou pral jwenn tou, lòske l fin chita anba l la, toutan nou menm, lè kretyen, oubyen moun ki di n ap sèvi Bondye pou tout bon, m pa di lè pwotestan, men m di moun ki di n ap sèvi Bondye pou tout bon, nou pa reyini ansanm pou nou retire dyab ki rele Atibo Legba sa a, oubyen Legba, jan nou vle l la, ki ta chita la nan depatman Latibonit la, k ap bay pwoblèm, espesyalman nan Machan Desalin nan, nou pa gen dwa janm anyen nan vi nou. E se sa k fè tou, chak gouvènman k monte tou l oblije detounen l. Paske fò l bwè san. Sa fè Ayisyen p ap janm pa goumen, se pa san kochon k fè n ap goumen. Men se lwa sa, se espri sa ki rele Atibo Legba a ki chita la, ki te vini avèk anpil esklav. Kòm nou konnen esklav yo, lòske yo te antre ann Ayiti, yo te soti nan diferan rejyon. Genyen ki te soti Gana, genyen ki soti a Benen, genyen ki soti a Togo, genyen ki soti tou a Dawome. Sa vle di yo soti nan diferan rejyon. Men chak rejyon sa yo, yo te gen yon fason ke yo te konn venere. So lòske nou fin desann avèk yo, nou vin kanmenm vin inyore sa yo, nou vin mete tèt nou ansanm jis paske nou te bezwen libète. But, èske m pral di konsa ke pouvi ke Atibo Legba li chita ann Ayiti, sa pral fè m konnen ke m pa sipoze chèche Bondye pou otan, pou m wè si m ka rache l mete l deyò, e espri ki vle bwè san an? Wi, nou ka mete l deyò. Nou ka mete l deyò avèk inite, si nou mete tèt nou ansanm. Espri sa a, se pa bagay ke w wè. Paske lè w pale de espri, espri se yon bagay, li pa yon lwa, ou pa bezwen rele l, men yo ka delege l sou ou. Sa vle di yo ka ekspedye l sou ou. Yo pa voye lwa sou moun, men yo voye espri sou moun. Pa egzanp, lè yon moun di m konsa ke entèl te mouri, yo voye entèl dèyè m, yo pa voye mò sou moun. M pa vle pou moun konprann, ah, yo voye mò sou entèl. Yo pa voye mò sou moun. Paske mò rele mò. Depi yon mò, sa se sa mò a ye. Mò se yon bagay ki imobil. Depi yon moun mò, li mò. Men yo pral voye espri a sou moun nan. So, m ta vle nou konprann sa. Pa bliye, lòm nan li fòme de 3 matyè. Lòm, li pral genyen lam, kò e lespri. Ok? So, anpil fwa, se pa egzakteman sa a, se pa mò a yo voye sou moun nan. Men se pati espri a yo voye sou moun nan. Men gon lòt aspè tou yo pral ogmante sou li. Paske souvan, se pa tout moun ki mouri, epi m pral di bon, yo tchwe entèl. Paske lè bon lè l la rive pou l mouri, l ap mouri. M ta vle anpil moun legliz konnen sa paske m vle ba w diferans lan. Ah, moun legliz tou konn ap priye yo, yo voye zonbi sou entèl. Yo pa ka voye zonbi sou moun. Sa pa egziste. Afè di yo voye zonbi sou moun nan, sa se manti. Pa okipe moun k ap vin di yo voye zonbi sou moun. So, m ap eseye eksplike w sa kòrèkteman. Yo voye dè espri sou moun nan, men yo pa ka voye zonbi sou moun. Menm Labib eksplike, lè w chase yon movèz espri sou yon moun, lè l ale tounen, l ap tounen, l tounen a 7. Men pa zonbi l vini. Ok? So, and, ant parantèz, m ap tou di w, gen yon moun ki te kanpe ki te di m konsa, Pastè Makès, m wè w fè yon reklam, m wè w kouche nan sèkèy, mwen menm m pa ka kouche nan sèkèy mwen menm paske m pè mò. Epi m di, oh, ou pè mò epi w al legliz? Li di m kòman? Wi, m al legliz. M di, men si w pè mò, ou pa ka al legliz? Li di m kòman sa? M di, bon, ou chita nan mitan yon pakèt mò, epi ou pa rann kont. Paske majorite moun ou wè legliz, se zonbi yo ye, mò yo ye. Bon, w pa konprann sa. Mezanmi, ban m kontinye avè w, se jis yon ti parantèz. And, nou pral jwenn nan aspè zonbi a. Èske yo voye zonbi sou moun? Anndan nanm nan, nanm nan gen plizyè matyè, gen plizyè espri anndan l. E sa k fè, David, gon moman l te rive, li t ap kòmande nanm nan. E David t ap kòmande avèk anpil engredyan anndan nanm nan. Lè David te di, Mon âme bénit l'Éternel. David konn sa l t ap di a klè. Li konnen sa l t ap di a. Paske anndan nanm nan, genyen yon bagay ki rele selido. Selido a, se li ki ba w kontwòl, se li ki pèmèt ke ou konn tèt ou, se li ki ba w abilite pou kanpe, pou fè mouvman w, pou fè tout bagay. So, selido sa a, se li menm ke dè prèt vodou, lòske yo di yo touye yon moun, lè nou di yo tchwe entèl, yo pa tchwe l. Yo pran sa, yo retire lakay li sa k rele volonte a, sa k rele selido a. Lòske yo retire l nan nanm nan, li vin pèmèt moun nan vin twouve l imobil. Men anpil fwa, moun sa a ki kouche a, kote l kouche a, li tande tout sa k ap fèt. Ni moun k ap kriye, ni moun k ap rele, paske l pa mò vre. Li pa mouri vre. Se jis espas sa k anndan l, anndan nanm nan ki rele selido a, lòske yo retire l, se li k pèmèt ki fè moun nan ka move. Paske chak moun ki la gen selido anndan yo. Depi yo retire l, ou mò. Lè m di mò a, ou kouche. Men ou pa ka, ou tankou moun ki endispoze. Ou pa konn sa k ap pase. Ou pa gen anyen k ap bat. Se sa k fè tou, ou ka, ou konn jwenn kèk ti kote nan kò moun nan, swa anba pye l, swa bò men l la a, swa bò kou l kèlkepa, si ou mete men w la, ou ka santi yon ti bagay k ap bat. Paske kè l toujou an mouvman. E se youn nan dè rezon tou ki fè lòske yo pran moun sa y al antere l, li pa ka rete twòp anba tè a. Se ke w ap fin antere l nan aprè midi, nan aswè, fòk moun ki te pran l lan vin chèche l. Paske l pa ka kite l twòp. Si l kite l twòp, moun sa a vin toufe anba tè a. Men l pa ka gitan kite l, e nan kav la tou l pa ka kite l pou lontan, paske moun nan pa mouri vre. E moun sa lòske l pran l, moun sa a gen pou l remouri lòske lè l la rive pou l mouri ankò. Paske se yon moun yo pran pou y al fè travay. Men èske moun sa gen ase abilite vre pou l travay? Paske moun ki fin pran l, ki te retire selido a nan li a, lòske l vin pran moun sa fò l remete selido a, men lè l mete selido a, li gon lòt bagay li pral fè pou l retire sa, paske pou moun nan travay fòk moun nan gen selido a ladan l, nan li menm, pou l pèmèt ke l ka fè mouvman. E lè l fin mete selido a, li gon bagay ke l pral fè nan moun nan, sa fè moun nan pa ka manje sèl. Sa vle di moun nan vin gen abilite l kounye a, men pouvi ke moun nan vin gen abilite l sou li, moun nan ka travay a nenpòt kèl moman, nenpòt ti erè moun sa a fè, oubyen ougan sa a, manbo sa a, nenpòt erè ke l fè, moun nan ka repran nòmalite l. Paske l pa mouri vre. Men èske w ka pran yon zonbi w voye sou moun? Paske moun ki mouri yo pa ka leve l vre. Depi moun nan mouri, l mouri. Si w wè yon moun mouri, y al leve l, li pa mouri vre, konn se selido a yo retire. E lòske yo fin retire selido sa a, li pèmèt ke moun nan imobil, ou pa ka voye l sou moun. E lè moun nan pran zonbi a tou, li pa ka voye zonbi sou moun tou. Yo pa voye zonbi sou moun. So, ni pou detounen moun. So, sa se yon bagay ke yo ba ou pou fè w pè. Depi moun nan mouri, li mouri. E si yo pran l tou, yo pa ka voye l sou moun. Paske menm moun nan li menm ki fin pran zonbi a, lè l pral pran l, li pral voye l sou ou a, li konnen a nenpòt erè, gen moun ki pi fò pase l ki ka tou pran l. E lè w pran l, gen bagay ou pral voye sou li ki ka pèmèt moun nan retounen nan nòmal li. Sa vle di li p ap pran chans voye yon zonbi sou moun. Zonbi pa ka rantre sou ou. Zonbi a gen menm kò avè w. Pou kòman ou pral pran on kò avèk on lòt kò, de kò pa ka rantre menm kote. Zonbi a pa ka rantre nan mwen. So, on moun ka pran de twa zonbi li mete on kote, tankou nan on jaden, on kote, pou fè moun pè. Pou detounen moun, si moun nan mete l la nan wout, li pran de twa zonbi, li met kanpe la. Men pou otan, li pa ka voye l sou mwen. M pa ka kanpe la pou yon zonbi ap parèt anndan kay la, li pa ka antre la kote l ap pase, si m pa ouvè pòt la ba li. Zonbi a pa ka disparèt, zonbi a se yon kò li ye menm jan avè m. Li pa ka disparèt. So, m pa ka tout pòt fèmen epi li disparèt epi li parèt sou mwen. Non, sa pa ka fèt. So, kèlke pa, guys, sa a, nou pral rantre nan espas espri a. So, lòske n ap etidye espri, espri a se yon seremoni ki pral fè yo delege dèzespri dèyè yo. Men espri sa yo, nou konnen yo trè byen. Ce sont les esprits déchus. Ce sont des anges déchus. So, nou pral retwouve jwenn moun ki gen ase kapasite, moun ki ka rale etwal, moun ki gen kontwòl espri sa yo. Paske chak moun k ale achte sa k rele pwen oubyen yon seri de bagay, li gen yon tip despri ke yo ba li pou mache avè l. E espri sa yo, li ka entèpele yo e li ka voye espri sa yo sou yon moun. Se espri a l ka voye sou ou, men li pa ka voye zonbi sou moun. So, mentnan, lè nou pral pran, anpil moun ka al legliz, paske ou konn wè moun nan legliz men li entatad. Poukisa? Genyen de pastè tou k al achte espri moun, espri sa yo, epi pou l voye sou de fidèl. E lòske pastè a achte espri sa yo, li voye sou de fidèl, ou ka jwenn asanble a plen moun ladan l, menm lè pastè a te malelve, l ap joure tout moun, men pa gon moun ki ka kite legliz la vre. Pa gon moun ki ka sòti vre, paske pastè a li rive nan moman kote li achte dèzespri, li pa achte zonbi. M pa vle pou yon moun konprann ke nèg la ale, l achte de twa zonbi. Non, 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 non. Paske zonbi sa yo, yo ka rive a nenpòt kèl moman. Dayè zonbi a, li pa ka fè mouvman, kòman m ta di l la? Gen de bagay li pa ka fè san kòmandman w. Ok? And E moun ki vann ou l lan, li gon liy li ba ou pou w fè avè l, se pou travay. Pou travay. Ok. So, si tout fwa ke nou pral retwouve de legliz, e sa k fè, mwen menm, m pa gen pwoblèm avèk de moun ke m konn jwenn, k ap joure w, k ap di w gwo betiz. Anpil nan yo se moun ki gen espri zonbi sou yo, eskize m ekspresyon an, ki gen movèz espri ke lidè yo achte sou yo. E pa tout nèg ou wè k pote non pastè, poutan se pastè yo ye. Anpil nan nèg yo, ou anpil legliz ou wè ki plen moun, anpil nan yo se sont des esprits ke yo voye sou yo. E espri sa yo ke yo voye sou yo, sa vle di yo achte yo lajan kontan. Yo achte nanm moun sa yo. Yo achte moun sa yo. Moun sa yo, kèlkeswa sa lidè a t ap di a yo mache ladan l. Yo pa genyen zye pou yo wè, menm si w t ap ouvri zye yo, pou w ta ba yo limyè, yo p ap konprann sa. M sonje gon lè, gon emisyon m t ap fè yon lè nan yon radyo, epi gon manbo ki te rele m aprè emisyon an, ki di m, pastè, si w vle, M ka pran site non ba ou tout pastè k ap vin achte espri lakay mwen wi. Sa vle di vin achte pou pèmèt ke moun rete. Anpil fwa tou, yo pa achte espri a non, men yo achte yon fòs. Fòs la, se swa yo mete l devan legliz la, oubyen yo mete l anba chè legliz la. Se ke nenpòt moun ki parèt, swa ki chita nan legliz la, oubyen ki rantre nan pòt la, ou tou santi w alèz la. Kèlkeswa adorasyon k ap fèt la, ou santi w alèz. Kèlkeswa sa pastè a di a, ou tèt atè. Ou wi e amèn. Sa vle di, ou ka wè de moun ki kanpe legliz menm lè w pale avè l, ou wè l ap joure, se pa fòt yo dèfwa ki fè y ap joure w. Se pa fòt yo dèfwa ki fè w wè menm lè w ap eseye wè si w a ouvri zye yo, yo pa konprann li. Men se paske yo mare. E lidè sa a, le pli souvan, li pa yon moun ki konvèti vre. E sa k fè l p ap pè kanpe sou chè a pou l manke yo dega tou. Paske gen lidè w konn wè k tèlman maledve, ou mande, men kòman moun fè chita anba l? Ay nèg sa tèlman maledve, li tèlman di pawòl lèd a bouch li, li konn chita la tèlman ap joure fidèl, fè moun yo wont, mwen mande kòman moun fè rete? Men moun yo still rete paske se pa fòt yo. Se moun ki pase nan kou a, swa yo pase anba pòt la, lè yo fin janbe, yo tou pran nan kou a, oubyen ki anba chè a. E sa fè pa tout pastè ki kite moun moute chè li. Anpil fwa w tande moun nan ap di w peche w pa moute chè, pa fòt li non, paske l poko konnen w, oubyen fòs ou gen sou ou a ka pi fò pase l, ou ka gen Bondye lakay ou, men l pap kite w moute chè a, paske ou ka detounen sa k la. Pa bay tèt ou pwoblèm si w ta wè dèfwa w ale pou moute chè yon moun li di w pap monte chè a. Ou pa konn kisa l gen sou chè l la, li santi fòs ki nan ou a ka detounen l. M ap tounen avè w pou m kontinye avèk demon an. Paske la m ap eksplike w etap espri a e lwa a. Men m ap tounen avè w pou m kontinye eksplike w etap demon an. Pa ale, paske nou gen anpil tounen avè w, paske m te kòmanse avè w nan etap lwa, espri, men m poko eksplike w etap demon an. Menm lè m gen anpil lòt bagay pou m di w sou lwa a e espri a, men kanmenm ban m antre nan etap demon an avè w. Èske yon moun ka demon? Non, moun pa ka demon. Èske w ka rele yon moun agent du diable? Non. Souvan nou menm Ayisyen nou itilize tout mo jis pou nou imilye yon moun, pou nou desann yon moun. Dyab gen ajan l deja. Dyab, Bon, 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 ekskize m si m ap di dyab, m ap di Lisifè oubyen Lesifè oubyen demon an. Pa bliye, demon se pa yon bagay ke moun wè konsa. Se pa yon bagay ki fè aparisyon l konsa. Demon se yon bagay pou entèpele l, li mande w gwo seremoni. Li mande fò gen san, li mande fò gen tanbou, li mande fò gen gwo seremoni k ap fèt avan pou resi entèpele yon demon. E lè pou entèpele yon demon, demon an menm lè w wè non an li idantik, sa vle di ou ka jis di demon, men pou otan anndan demon an sa se yon menn non, sa vle di sa se gwo non an. Men lè w site non demon, nou jwenn plizyè lòt tip danj anndan demon an. E chak gon fason ke w entèpele yo. Ou konn wè gen moun k ap entèpele yon demon, li chita nan yon sal tou de blan, epi li gon kivèt blan, li gon asyèt blan, l ap entèpele yon demon. Ou konn wè gen moun tou, fò l touye yon bèf pou l entèpele yon demon. Gen moun tou, se pa mouton an pou l entèpele yon demon. Chak genyen fason yo ke yo vini. Men pou otan, sa pa vle di frè m nan m ka rele l demon. S on mank de konesans espirityèl. Tèlman s on mo ki fò, yon moun pa ka demon. Jamè. Lè w ap trete yon moun demon, ou pa konn sa w di a. Pou mank de kapasite espirityèl, ou di yon moun demon. Demon, li pa fè aparisyon l konsa. E menm lè ou fin entèpele l, si w pa konn kijan pou w voye l ale, e l ap touye w, l ap pran nanm nan avan l ale. Paske demon an depi l desann, li gon jan pou l desann, li gon jan pou l ale. Jan l desann nan e pa konsa l ale. Sa vle di, lè ou kanpe kareman nan legliz, a entèl se yon demon li ye, ou pa konn sa w ap di a. E w ap blasfeme tèt ou san rann kont. Paske demon an nan seremoni an lè w fin rele l, e li vini pou yon bi spesyal. E demon an pa fè twòp tan sou moun. Men lòt fason demon ka vin sou moun. Amwen ke w se yon gwo sèvitè Bondye, oubyen yon sèvant Bondye, ou se yon moun k ap lite fò nan Bondye. E chak movèz espri yo k ap vin sou ou a, yo pa ka fè w anyen. Demon an li menm etanke fò, l oblije desann pou l vin atake w kounye a. Paske si ti espri yo pa ka fè w anyen, li menm l oblije fè aparisyon l. Men lè l fè aparisyon l lan, konnen li fè aparisyon l pou l atake w. Paske demon pa vin sou tout moun. Demon an li vin sou yon moun ki fò. Paske depi w tande demon atake yon moun, konnen w se yon kretyen ki fò e ou se yon sèvant ki fò. Paske lòske ou kanpe, e pa nenpòt timoun wòwòt non, ou gen dwa al legliz pandan 50 an ou poko janm fè fas a demon vre. E sa k fè, ou ka di sa w vle, ou ka fè sa w vle, ou ka al nan priyè jan w vle. Men quand il s'agit lè w fè fas a demon an, woy, gade, ou pa, sa m ta di la? M ta di, anpil nan nou ki swadizan legliz, nou poko janm konn sa k demon an vre. Paske nou poko janm fè fas ak demon vre. Nou gen dwa fè fas ak ti lwa. Nou gen dwa fè fas avèk lè n ap site non lwa, lwa ranpli moun anba a. Men demon an nou poko janm fè fas avè l vre. Paske l ka fese w atè. Lè demon rive yon kote l fè dega. E sa fè lè demon rantre nan lavi yon kretyen li chavire l. Li chavire lakay li, li chavire fanmi l, li chavire legliz li, dèfwa l konn menm chavire vi l si l pa dwat. Ok So, ou ka wè mwen menm etanke pastè Makès, mwen menm m ap pale tout fò m fò la, epi w ap wè Demon an, li pa pral atake nenpòt moun. L ap atake ou menm ki fò a ki soti pou ouvri zye moun nan. E lè l atake w, si l pa ka jwenn ou, l atake madanm nan, l atake timoun, li chavire kay ou. E l chavire l tèt anba. Sa yo pa lwa. Sa yo se pa espri yo ye. Espri a, li gen dwa fè w entatad, li fè w malad, ou konn wè moun nan vini, ou wè moun nan fòl, li fou, ou konprann? Ou gen dwa wè moun nan chita la, li di w bon m pa santi m byen, tout tan m lopital, m ap mal fonksyone. Sa se espri li ye. Men demon an l ap chavire w, ou p ap konprann kòman l ap chavire w. Lè demon an rantre l di w l ap atake yon moun, an verite m ap di w yon bagay. Ou gen dwa wè mari w kòmanse frape w la, l atake w la. Mari w, madanm ou leve yon sèl kou kont ou. Ou pa konn sa k ap pase l, ou pa fè l anyen, ou pa di l anyen, men pa gen maladi non, men sa pi rèd ke lanmò. Paske w ap viv yon vi ki konplike. W ap viv yon vi, m te ka di w, ki pa nòmal. Sa se lè demon ap atake w. Paske w pa wè lè l ap frape w. Demon an, lè w fèmen pòt la, l pase nan fenèt la. E lè l ap atake w, l atake w fò e l atake w jouk nan zo. E si atak la fò la, pou l tchwe w, l ap tchwe w. Paske anpil fwa se tchwe l pa ka tchwe w, men li itilize mari a oubyen madanm nan pou tchwe w. Ok? So, demon an li konn atake pitit ou pou l fè w kriye. Pa egzanp, li pran timoun nan, li fè timoun nan devni yon delenkan. Li fè pitit la devni yon moun ou wè k ap aji tankou moun fou, tankou moun tèt pati. Paske l pa ka pran w, ou fò ou menm, men pou ke timoun nan, li pa fò, li atake timoun nan. Se pa san rezon yo toujou di, pitit pastè oubyen pitit moun k ap sèvi Bondye, anpil fwa yo pa janm dwat vre. Paske demon an pa atake fidèl yo dèfwa, demon atake moun ki fò a. Depi w wè yon moun ou fò nan Bondye, veye pitit ou a madanm ou oubyen veye mari w, paske demon an pral atake yo kanmenm. Sa se demon an. Paske demon an, lè l antre yon kote, se tankou se yon SWAT team li ye. Li kraze tout bagay. Si w pa gen Bondye anndan w, demon ap chavire w. E l fò. Se ke yon lòm, yon èt imen pa ka fè sa. Yon èt imen ka fè ti tripotay, bay tripotay kont madanm, kont mari. Men demon li menm se pa tripotay li. Se rete w rete w wè bagay yo ap mal mache nan men w. Se rete w rete m fin travay, tout sa m fè yo pa janm rele m. Se rete m rete m wè anyen pa janm mache pou mwen. Se rete m rete m wè tout sa m manyen pase mal. Se rete m rete m wè ane sa a, se te tout sa m entegre m ladan l menm lè l t ap mache byen, li detounen nan men m. Sa se lè demon ap atake w. E depi w rive nan wout sa a konnen w fò. E depi w rive nan etap sa, ou poko tonbe konnen w fò. Paske demon dèfwa li atake menm pastè legliz ou kont ou. Demon dèfwa li atake menm madan pas kont ou. Dèfwa li atake menm komite legliz la kont ou. Paske moun sa yo, se pa paske yo pote non pastè ki vle di yo fò. Yo gen dwa pote non pastè men yo pa fò pou otan. Poutan demon an itilize yo. Ou konn anndan legliz la, epi w wè demon an itilize moun sa yo pou mete w deyò wi, pou pèsekite w jis pou yo fè w di yon bagay ou pa dwe di. Paske se yon wout l ap chèche. Sa se poko Satan non m ap pale la, m ap pale de demon an. Paske gen moun ki panse lè m ap pale de Lisifè. Non, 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 non. Lisifè pa desann sou latè konsa. Non, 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 Lisifè poko janm desann sou latè, tande kretyen. Paske Lisifè li menm li gen yon tan pou l desann. E Labib ap eksplike m, alò, nou di Labib, men m ap eksplike liv ke nou pral konprann nan. Li pral eksplike m yon moman kilè Satan te desann. E lòske l desann, li fè efè. Li desann lè Jezi la. Li desann nan jaden Edenn. Nou wè, nou wè, y ap eksplike nou tout kote l desann. Yo pral eksplike m li desann nan jaden Edenn. Li pral desann fè aparisyon tou lè Jezi la. So li gen pou l desann ankò. Paske towo sa a nou poko prè pou li. Pa bay tèt nou manti. E Satan m kraze w anba pye m Satan. Pa bay tèt ou manti. Ou lòk w ap tire la. Bon, si ou gon liv nan men w ki di w se la parole de Dieu, l ap di w Satan gon lè pou l anchene. So, anba pye m Satan, m kraze w. Bri sapat w ap bay. Si anba pye te ka kraze Satan, pa t ap gen Satan ankò. Nou tout t ap viv. Se dat n ap kraze tout zòtèy nou pou n ap rele anba pye m Satan. Men Satan la pi rèd, e l ankò pi fò, e de jou an jou Satan ap vin pi fò. Paske, osi lontan tout tan dènye jou a ap apwoche, Satan ap vin pi vyolan. L ap vin pi fò. Sa vle di, moun ki te anraje ap vin plis anraje. Moun ki pa t vle wè moun ap vin plis pa vle wè moun. Moun ki te fanfawon, sa vle di ki renmen kòb ap vin plis renmen kòb. E, ekskize m, paske se pa fòt ou. Moun ki te ipokrit ap vin plis ipokrit. Pa janm met nan tèt yon moun ki te ipokrit ap vin korije. Non. Chak jou k ap pase l ap vin pi mal. Then, demon an, li pa vin sou ou konsa. Ou p ap wè l lè l ap vin sou ou. Paske se yon espri li ye. Se yon van li ye. Se yon tanpèt li ye. Lè l rive yon kote, li fè yon aksyon ke w p ap konprann. Non, se yon tanpèt li ye. So, demon an li tout kote. Lwa pa al legliz non, men demon an li anndan legliz la. Paske pandan w chita a, demon an la anndan legliz la, w ap adore, l ap adore avè w, w ap louwe, l ap louwe avè w, w ap chante, l ap chante avè w, w ap menm priye dèfwa l kanpe l ap gade w, li bò kote w la, l ap priye avè w. Demon an tout kote. E sa k pa fò yo, ranje kò w. Se pa lè yon asanble plen moun non ki vle di Bondye ladan l. E pa paske yon asanble plen moun ki vle di pastè sa se yon gwo pastè pou otan non. Si se pa mare l mare moun yo, Sa ka rive, paske yo toujou di, li pa fasil pou wè kote gen bon levanjil, kote Bondye ye pou wè foul moun la. Li pa fasil. Non, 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 li pa fasil. So guys, diferans ki pral genyen ant lwa, espri e demon an, se pa yon bagay ke nou menm lòm nou genyen kontwòl li. Sèl kontwòl ke m pral genyen se sou lwa a. E sèl kontwòl ke Bondye ban mwen tou, kèlke pa, sou espri a, se pa tèlman twòp kontwòl ou gen sou li non, men se lapriyè. Paske men lwa a li menm m ka kontwole l. Poukisa m ka kontwole l? M jis pa site non l. M jis p ap kanpe nan mitan yon sèvis pou m ap site non de lwa. Sou pretèks ke m ap chase yo. E sèl bagay pou kretyen pa janm fè, kanpe sou yon chè kote gon anpil moun la ki pa menm fò menm. Paske anpil moun ki la yo pa fò vre. Pou ap rele kouzen Zaka m chase w, espri Èzili m chase w, ou pa konn sa w ap di a. Paske depi w site non yo se rele w rele l. E depi w ap chase yo, e pa chase w ap chase yo, w ap jwenn moun anba ki fèb, ki pa fò, k ap kòmanse rele anmwe anba a. Wawawawawawaway kòkòkòkòkò! Ou menm w ap panse, a, espri a desann. Boulòk. Se sa w ap site non yo a k ap ranpli ti tèt fèb yo anba a. Paske pa bliye, anpil fwa pa inyorans ou konn fò wi, ou konn fò ou menm k ap rele l la, men w ap site non yo pa inyorans, men genyen anba k pa fò. Ayi, pastè Makès sa w ap rakonte la a? So, mwen menm m ka kanpe sou chè a mwen menm, m ap rele espri sesi, espri sela, m ap di l pa inyorans. Men e pa paske Dye pa anndan m. Dye anndan m, men genyen anba a nan asanble a ki pa nan menm nivo e dimansyon pouvwa avè m. Sa vle di mwen menm, lè m fè entèpelasyon avè l, m site non l lan, yo pa ka vin sou mwen. Men yo pral sou moun anba. E sa k fè ou konn tande moun nan ap priye, alelouya, alelouya, ou wè moun nan ap priye pou sante moun anba kande, ay, ay, alelouya, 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 ou tande moun anba k ap kriye. Fò n fè trè trè atansyon avèk sa. Majorite ti pwotestan tèt fèb yo, lè moun yo ap kriye se ranpli yo ranpli. Men ranpli de kisa? Wi yo ranpli, men ki ranpli? Ki espri? Èske se le Sentespri oubyen se lwa yo rele a? Dezyèmman tou, lwa moun nan konn ranpli avèk lwa a, se pa moun ki sou chè a k site l non, se moun k anba nan priyè l l ap site non yo, l ap entèpele yo san l pa konnen. Paske ou konn ap priye dèfwa nan priyè w pou w ap di, papa, o non de Jezi ban m viktwa sou tout, ou ka di ban w viktwa sou tout dyab, ban m viktwa, Èzili m chase w. Pandan ou menm w ap priye a wi, w ap site non l ankò, w ap rele l. Yon moman w tande, way, way, ou ranpli. Men se ou k rele l. Paske. Paske se lwa li ye. Lwa ou pa site non l. Lwa se yon mò li ye. Paske lè w ap site non majorite moun ki mouri, kisa w di? Defen an, entèl m pa detounen w nan wout ou. E pa konsa yo konn site non mò dèfwa? Lè w ap di, entèl mouri, entèl defen an, m pa detounen w nan wout ou non, ou rele l dèfen. Si w rele l dèfen, sa vle di gen yon rezon ki fè wè Ayisyen rele moun ki mouri defen. Yo pa site non an, e si yo site non an, yo tou di m pa detounen w non. Men, se nan inyorans espirityèl la, sa vle di pou nou menm, nou pa konnen si espri sa yo, se espri, pou nou menm se dyab yo ye. Se sa k sot nan syèl yo, ki sòti dechi avèk Lisifè yo, se yo menm ki Èzili a, se yo kouzen Zaka a, se yo k Agawou a, se yo k marinèt pye chèch la, se yo menm. Men poutan e pa vre. Sa yo se son de lwa ki enstitiye apre revolisyon yo ye. Se son de moun ke yo te ye. Men yo vin pote non lwa, yo vin ba yo non lwa. Paske, san rann kont, depi yo ba yo non lwa, yo la pou sèvi pou Ayisyen sèlman. Sa fè gon seri de non de lwa ke w ap jwenn. Se ann Ayiti sèlman yo fonksyone. Se ann Ayiti sèlman yo ye. Se avèk Ayisyen sèlman yo mache. Yo pa mache avèk lòt moun. Gen de lwa w ap pale de yo, blan an pa tèlman konnen l pou ou. Menm ann Afrik pa tèlman konnen l pou ou. Paske se son des Ayisyen ki entegre l. Menm jan m pral di ke Azò ki te yon gwo ougan. Bon, Azò mouri, majorite moun te konn Azò, pa vin pran kote son avè m la, ou pa t konn Azò ki te konn chante vodou. Kwè misye mouri, èske prèt vodou yo pa enstitiye misye kòm yon lwa? Wi, yo vin enstitiye l kòm lwa. Kounye a, lè yo enstitiye l kòm lwa, w ap wè gen moun k ap fè seremoni, k ap entèpele Azò. Paske l vin enstitiye kòm lwa. So kounye a mwen menm, m pa ka kanpe sou yon chè legliz kote m ap fè priyè, m ap site non Azò. L ap otomatikman vini. M pa detounen w nan wout ou, menm jan moun yo konn di. W ap fè l vini. Oke? So sa vle di, gen de non ke w pa site nan yon asanble. Menm ou menm tou lè w ap priye tou gen non ke w pa dwe site. Paske lè w site l, menm lakay ou, menm timoun ou, w ap detounen yo. Paske se pa espri inyorans non, sa fè m ap di, nou jis pote yon Bib, se la parole de Dieu, se la parole de Dieu. Sa yo p ap jwenn yo nan Bib. Labib p ap di w sa yo. Labib pa mansyone sa yo. Paske lòske aprè revolisyon an, lè lwa sa yo vin enstitiye, ou p ap jwenn yo nan okenn vèsè Labib non. M gen Labib nan men m pa bezwen anyen ankò. Labib p ap di w sa yo. Sa m ap di w la yo, w ap jwenn yo nan Labib? Èske w ap jwenn non Èzili, Agawou, Kouzen Zaka, ou ap jwenn yo nan Bib? Ou p ap jwenn yo nan Bib. Sa vle di, li toujou enpòtan pou rantre o pwofon, pou al konprann pouki mwen menm pèp nwa sa a, m pa ka delivre, m pa ka libere. Èske se paske m pa gen Bib? Èske se paske m pa konn lapawòl de Dye ki fè m pa ka libere? Non! Se paske Bib la nan men nou se vre, men gen anpil inyorans ke nou genyen, nou menm mache avèk lwa a nou pa konnen. N ap manje avè l nou pa konnen. N ap fonksyone avè l menm anndan legliz la, lwa a, dyab la, demon avè nou, nou pa konnen. Paske nou sèlman kenbe Bib, that's it. Men nou pa gen yon lòt kapasite ki pou ouvri zye m pou fè m konnen. Men non, bagay sa yo, Labib pa ekri yo, se vre, men yo la avè m. Se yo k ap detounen m nan, se yo k ap kraze peyi m, se yo k ap fè nou pa ka mache byen an, se yo k ap fè m tonbe nan goumen an. Si se yo, fò w konnen yo. Fò w konnen yo. Paske anpil moun pa janm konnen ki non lwa k ap fè moun devni pwostitiye, k ap fè moun devni omoseksyèl. Anpil moun pa janm konnen yo. Paske gen yon espri ki rele espri mari e fanm. Lè espri sa a rantre sou ou, se li ki rann anpil fanm pwostitiye. Lè l antre sou gason, se li ki rann gason an vin omoseksyèl. Se li ki rann fi a tou. Paske mari e fanm nan se yon sèl espri li ye, men li gen de sèks, li gen doub sèks. E lòske l gen doub sèks, lè l antre sou yon moun, si se sou yon gason li rantre depi nan vant manman l, sa depann de sa pa gran paran an t ap sèvi a. E lòske li rantre sou li, li ka pèmèt ke timoun sa a, li fèt tou omoseksyèl. Oubyen li fèt fanm a fanm. Ok? Oubyen timoun sa a li vin fèt li tou cho, li vin devni yon pwostitiye, li pa ka gen yon sèl gason. Oubyen gason sa a tou li vin devni yon moun ki pa ka gen yon sèl fanm. Anpil nan nou pa konn bagay sa yo. Bib la pa di w sa. So nou jis wè entèl kanpe, entèl devni yon omoseksyèl, m ap kanpe mwen menm moun sa yo, Bondye te detwi Sodòm e Gomò pou moun sa yo, moun sa yo m pa pase bò kote yo. Men w pa janm konnen ki tip de lwa e espri ki rann li konsa. Si w te konnen ki tip de lwa e espri ki rann li konsa, okontrè ou t ap priye pou li. Pou wè si lwa sa a ki te gate l la, si Bondye ka ranje l, men w pa ka mete l de kote. Ok? Paske souvan, m gen entansyon, jan nou menm nou fonksyone, anpil nan nou, nou fonksyone, lè nou pran espri mari e fanm nan, jan nou fonksyone, menm jan avèk piti, avèk anpil pwotestan ki fè pitit yo, ki rele, lè yo fè de timoun ansanm, yo rele l marasa. Enben, mache avèk non dyab la lakay ou, ou p ap konnen. Paske, o mond, lè w pale o mond espirityèl, pa gen non marasa, men nan mond envizib, wi. Lè w pale anndan vodou a gen non marasa. Paske marasa se non dyab li ye, se non espri de timoun li ye, e se de espri ki sovaj anpil yo ye. Paske non marasa sa a, lè w tande yo voye espri marasa sa a sou ou, woy, se de espri timoun li ye. Ou ka santi yon bagay ap danse anndan w, ou tankou yon moun ki ansent, ou mèt al lopital yo pa janm ka wè timoun anndan w. Ou konn santi anndan w gon bagay k ap manje tout anndan w. Ou konprann? M pa konn si gen moun ki konn santi yo konsa, ayayay, alelouya, pandan m ap pale la. Ou konn santi gen moun ki rive nan yon moman, vant li gwo, men gwòsè vant li. Tout moun ap di l ansent. Epi l al lopital fè tout tchèk, ultrasound nan, pa di sa k ap fè l la, yo pa wè timoun anndan l. E moun nan santi gon bagay k ap move anndan l. Paske espri marasa sa a, se yon espri ki sovaj anpil, lè l pran w, li fini avè w. Moralman l manje w, mantalman l ap manje w. E gen lòt fason tou l ka detounen w. So, lè yon moun legliz li fè de timoun, ou pa ka di entèl se marasa. Sa se yon espri mank de konesans espirityèl li ye. Labib pa t di w sa. Paske non marasa se non dyab li ye. On kretyen, on moun ki legliz pa ta sipoze ap rele de timoun ki sanble, ki fèt menm jou ap rele yo marasa. Non. Ou itilize non jimo ou jimèl pou yo. Si se de gason se jimo, si se de fi se jimèl. Men pa repete mo marasa. Paske mo marasa se yon mo ki vini aprè revolisyon an. E se yon mo, se yon non dyab, se yon non, eskize m ekspresyon an, m p ap fin di dyab, men se yon non dèzespri li ye. Sè ke nou menm lè n ap sèvi Bondye fòk nou ka idantifye yo. Lè m rive devan yo mwen menm lè m ap chase yo pou m chase yo byen, paske fòk mwen konnen yo. M pa ka jis kontante m, ah, ah, j'ai en main la parole de Dieu, epi m gen tout sa m bezwen, e Labib di m tout. Non, Labib pa di tout sa w bezwen. Labib pa ba w tout sa w bezwen. Labib se jis yon ak de fwa ki fè m kwè nan Bondye. Men lòske m ap pale w la a de espri sa yo, de lwa sa yo, de sa ki vin enkarne aprè revolisyon Labib ba w yo. Ou pa konnen yo. E sa k fè y ap manje w lè w pa konnen. Yo sou w lè w pa konnen. Y ap devore w lè w pa konnen. Moun legliz la ap ranpli sou w la, ou pa konnen. Paske moun legliz la, gede monte l, ey, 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 ko, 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 ko. Pou ou menm se an lang l ap pale, poutan se gede k monte l, ou pa konnen, e pa fòt ou. Paske si w te konnen lè l ranpli konsa, se de twa moun ou fè antoure l, lonje men sou li, priye avè l, men pou ou menm se ranpli l ranpli. Okontrè, moun nan avèk gede a nan tèt li, l al priye pou yon lòt moun. Ou poko janm wè moun legliz, moun nan kanpe gede, ey ko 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 krararararara epi pandan konsa, epi l pral depoze men sou lòt moun. Bon moun nan pou tèt pa l, se Èzili k ranpli l, se yon espri gede k ranpli l, men li pral depoze men l sou yon lòt moun sou pretèks lòt ti egare yo vre, se Sentespri k monte l. Bravo pou nou tande. So, guys, nan sans sa a, m pral eseye fè nou konprann kèk lòt bagay. Even nan twazyèm sesyon ke m pral antre ladann nan, so twazyèm segman an, li enpòtan pou m al eksplike nou kèk siy ke jiskaprezan, de pwotestan ap fè jiskaprezan se siy dyab yo ye. Men yo fè l menm anndan legliz la yo pa konnen. Se nan twazyèm segman an m ap eksplike w sa. So, an dotre tèm, nou pral eseye konprann ke nou menm ki di n ap sèvi Bondye, Nou menm ki di ke blan ban m yon Jezi blan, li ban m, li ban m yon Mari blan, li ban m, li ban m yon David blan, li ban m tout bagay blan. Wi m ap sèvi Bondye, m ap adore Bondye, y ap vòlò w. Ban m di nou yon bagay. Anpil legliz ayisyen ou wè, konbyen moun rich ou wè ladan yo? Ou wè tout se pòv, se ti malere, moun ki pa ka dòmi, ki pa ka voye timoun yo lekòl ou wè k ladan yo. E sa fè w ap jwenn yo manipile yo jan yo vle. W ap jwenn nèg, nèg k ap fè, k ap fè bagay legliz, k ap itilize tèm vodou, pran dlo mete nan bouch li voye sou moun. Ou konprann? Nèg, nèg m wè, m te gen yon bagay m t ap gade wi, nèg k ap ouvè dra, fè moun rantre nan dra, di vin depoze kòb lajan nan. Se nòmal paske yo pran w. Yo pran w. Bon w di w gen tout bagay nan men w, labib di w tout bagay. Labib, labib pale w de nèg a dra sa yo? Li p ap di w yo. Sa vle di, si w kanpe pou di m, depi m gen labib, m gen tout bagay nan men m, nan manti w ye. E pa vre. Li enpòtan pou nou menm kòm kretyen al lekòl, fè de rechèch, konprann. Lè sa n ap santi nou poko janm ap sèvi Bondye vre. Lè sa n ap wè, m fè tout vi m depi m fèt m ap sèvi yon Bondye avèk yon erè. Paske m gen tansyon anpil nan nou, nou pran Bondye a kòm Bondye malpwòp. E sa fè nou sèvi l tou an malpwòpte. Nou adore Bondye nenpòt kote. Men ki Bondye? Èske Jezi oubyen m pa konnen non yo ba nou an? Èske Dye sa se yon Dye ki tèlman malpwòp, so kèlkeswa kote w ale a, pa eksprè, m pa di w si w tonbe nan mitan yon fatra, ou tonbe ladan l, oubyen de kidnapè oubyen de malfetè yo pran w, yo lage w nan yon fatra, Dye ap vin retire w nan fatra. Men m pa ka pran le plezi m pou m al adore nan yon fatra epi pou m di Bondye ap vin la nan fatra sa. Dye pa yon Dye malpwòp. Mwen menm m ap di yon moun, si pa malchans ou tonbe nan yon fatra, m ap lonje men, m ap menm antre nan fatra a pou m al pran w. Men si w pran le mal e plezi w al sou fatra a menm, kounye a pou rele m vini, m p ap antre nan fatra a vin pran w. Menm jan ak Bondye. So, nou pran plezi nou nan adore Bondye, nan vòlè, nan mètdam, nan rayi moun, nan ipokrit, epi n ap di m m ap sèvi Bondye. Men nou poko janm konn Bondye. Si m ta mande yon moun k ap tande m la a, kilè moun ap sèvi Bondye? Kilè w, dayè, gen yon non ke nou bay, se sèl ann Ayiti ou tande l, le mot Bondye. Yo rele Dye. Men Ayisyen mete yon adjektif devan l, Bondye. E dèfwa yo konn menm mete de adjektif yo ansanm, yo di Bondye bon. On pe pleonas nèt wi. Bon, li rele Dye. Nou di bon, nou mete Dye a, menm lè bon an pa t janm la. Men nou menm pou nou kalifye l kòm se pi bon Bondye pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m konnen li se yon bon Bondye. Ok, pa gen pwoblèm non. Ou wè m fè menm pleonas ou fè a, olye pou m di Bondye bon, m di se yon bon Bondye. So, lè w pale de Bondye, ou ba l yon non. Men de ki Bondye ke w ap pale? Idantifye m byen ki Bondye ke w ap pale. Paske tout sa w bay valè twòp, li vin sèvi pou ou kòm yon dye. Menm lè w ta idantifye m se gen dye gran D, gen dye ti d, sa a m konnen l deja. Men ki diferans ou fè ant dye gran D e dye ti d? Paske w pa, anpil fwa n ap sèvi, nou pa menm konn kisa n ap sèvi. Paske dye ti d a nan men nou, n ap adore l, nou pa rann kont. Paske si m ka pran yon pakèt maniskri, yon pakèt bagay ki ekri sou yon liv epi m pran liv sa, chak jou liv sa nan men m, liv la kenbe nan men m la, tout tan, tout kote m fè se yon liv ki nan men m, m ap mache di liv la se la parole de Dieu, ou se yon moun k ap sèvi yon ti dye tou, paske Bib la vin sèvi w yon dye. Ou pa ka fonksyone san li, menm jan avèk yon moun ki gen yon zanno, gen yon bagay nan tèt li, li pa ka fonksyone san li. Ou vin santi san Bib ou pa moun, san Bib ou pa anyen. Si m pa kenbe Bib nan men m se kòmsi m pa kretyen. Ou ka, ou ta fou yon pwotestan al legliz san Bib? O, w ap mache san zam. E vrè zam nan se anndan m wi li ye. So, nou pral eseye konprann pou nou ki se, kòman m ta di la? Èske m ka di kretyen? Paske mo kretyen an pou Ayisyen, m santi l twò fò pou m ta di l. Paske sou 100 Ayisyen, ou ka jwenn omwen 5 pousan ladan l ki reyèlman anndan k ap chèche Bondye e ki konprann Bondye. Li minim. Men, lòt 95 pousan an, Ce sont des hommes et des femmes k ap sèvi Bondye pa kout foud, pa foli, men k poko janm konn Bondye. Yo sèvi Bondye pa egareman, men yo poko janm konn Bondye. E sa k fè tou, yo manipile nou, yo itilize nou jan yo vle. Yo pran kòb nan men nou jan nou vle, yo itilize nou jan nou vle, yo fè sa yo vle avèk nou. Nou ka konprann sa? So, anpil bagay ke nou p ap janm konprann sa k ap fèt yo. So, n ap jwenn gen moun ou ka wè ki ka kanpe, m pral di yon bagay, men kòman yo fè nou rayi pastè Makès. Ou ka wè yon pastè la epi pastè a santi m ap atake l, li santi sa m ap di yo atake l. Pou l soulve moun kont mwen, l ale nan legliz li, li kanpe sou chè legliz li di, misye di Labib pa bon! Menm lè se pa sa m di, men li eseye detounen fidèl yo, pa kontinye tande misye! Se yon fason pou pa tande laverite. Paske l konnen si w kontinye tande m, ou ka konnen bagay ki pral fè w soulve kont li. Li gentan fè w soulve kont mwen dabò. Li gentan di w, misye di Labib pa bon, pa swiv misye! Misye se yon fo pwofèt, pa swiv misye. E pa vre non, m pa fo pwofèt vre non guys. Se yon fason li gentan pran, li gentan pran devan wi. Lè w al pran chè legliz la, imajine w moun nan gen 100 moun devan l. Li kanpe li di, Towo rele pastè Makès la di Labib pa bon, pa swiv misye se yon fo pwofèt. Ou menm vre, ou swiv li vre, ou pran m pou yon fo pwofèt. Ou p ap janm konn laverite. Sa pa vle di e mwen sèlman k ap bay verite non, m pa di sa. Paske gen anpil lòt moun deyò a tou k ap bay verite men yo pa vle wè yo. So guys, lè n ap sèvi Bondye, nou dwe sèvi l anndan. E anndan an pral reflete deyò. Men nou menm nou plis sèvi Bondye deyò, men anndan nou pa bon. Ou pa ka sèvi, ou pa ka pase yon bagay deyò ki pral reflete anndan. Non, se anndan w pou l soti, pou l reflete deyò. E lè l soti anndan w, li reflete deyò. Lè sa a, li reflete pi byen. Lè levanjil anndan m, lè l ap reflete, l reflete ak tout tanperaman m, li chanje tanperaman m, li fè m renmen tout moun, li fè m tolere tout moun, li fè m aksepte tout moun ki bò kote m, li fè m viv ak tout moun, kèlkeswa kote l kanpe, li fè m gen sa k rele espri tolerans la, menm lè entèl ta di yon bagay ki pa nan sans mwen, m ap tolere l, m ap sipòte l, e m ap toujou pale avè l, l ap toujou zanmi m, l ap toujou frè m, paske nou ka gen ti diferans lan, paske espri, lè m gen espri Bondye nan mwen, li pa fè m gade moun ki pa legliz la kòm demon, kòm dyab, non, dayè m pa gen dwa pou m trete yon moun demon, m pa gen dwa sa a. Celui qui dit à un frère raka mérite d'être puni par les justes. E pa, ou konprann? Sa vle di, m pa gen dwa pou m trete yon frè m dyab, m pa gen dwa pou m trete yon frè m demon, m pa gen dwa pou m trete yon frè m se ajan di dyab. M pa gen dwa sa a. Poukisa? Paske li se frè m avan tou. Mwen gen yon moun ki te kanpe k di m, Pastè Makès se chita avèk yon demon, avèk yon bòkò. Ban m di w bagay. Anpil nan nou k chita legliz, nou pi mal pase yon bòkò. Nou pi mal pase yon bòkò. M prefere pale 10 000 fwa avèk yon bòkò, m pa pale avèk anpil pwotestan tèt atè. Paske pwotestan tèt atè a pi mal, li pi rèd, li pi frajil kon dyab. Ou wè pwotestan tèt atè a, l ap touye w la anba la. Wè, wè, m pa di tout moun k al legliz non, men wè pwotestan tèt atè a, l ap pran pawòl nan men w, l ap pote ale. L ap pote ale, l ap pote vini. Li nan mitan w la. Li frajil. Pran pòz pwotestan, pran pòz pi gwo kretyen li, poutan li pi frajil pase yon bòkò. Majorite bòkò jwenn ou jwenn li saj. Men majorite pwotestan ou jwenn, ou jwenn yo maledve. Yo pa konn pale a moun. Dayè ou ta gen malè w pile moun sa yo oubyen ou ta di yon bagay ki pa fè yo plezi, y ap manke w dega. E sa fè yo toujou ap joure. Moun ki gen Sentespri Bondye lakay li pa joure, li tolere w. Li aksepte w. Lè w di yon bagay, li pran ti tan pou l reyalize sa w di a. Hum, èske misye di yon bagay? Ban m al fè yon ti rechèch. Ban m al priye pou Bondye ouvri zye m sou sa l di a. Non! Sa a se moun ki konvèti a, men pwotestan tèt anba danje a. Kote w di l al manke w dega? E l ba w tout sòt de non. ki genyen. M pral tounen avè w nan twazyèm segman an, kote m pral di w men tout kisa nou menm pwotestan, anpil moun ap fè jiskaprezan. 99 pousan Ayisyen ap itilize teknik sa a jiskaprezan, sou pretèks yo pa konnen, men se siy dè dyab ke yo ye. E sa k fè nou fè l anndan legliz la, nou fè siy sa yo anndan legliz la, nou fè yo ni lakay nou, e menm pitit nou, nou anseye pou fè yo. E poutan dyab avèk nou, nou fèk kòmanse ranpli avèk demon e wa la. M te di w m ap retounen avè w pou m vin eksplike w de siy ke nou menm Ayisyen ke nou fè, pa sèlman moun legliz, men tout Ayisyen, 99 pousan nan Ayisyen fè siy sa yo, paske yo grandi avè l, yo leve avè l. Otan desklavaj, lòske Boukman avèk Cécile Fatiman, yo te konn reyini anba pye mapou ki te bò kay imanm nan, ke zòn yo rele bò kay, bwa kay iman kounye a, pou moun ki fèk monte. So lòske prèt mizilman sa l te la a, ki te rele imanm, se te anba pye mapou bò lakay li a ki te la a, ke esklav yo te konn fè seremoni, e se la chak fwa yo pral nan seremoni, yo di m prale anba bwa kay imanm nan. Se moun yo tou rele zòn nan Bwa Kayiman. Men se pa t zòn nan ki te rele Bwa Kayiman, se te prèt imanm nan ki te la, men pye mapou a te tou pre l. E se te kòm yon idantite. Chak fwa moun yo pral la, yo di, kote seremoni ap fèt? Anba bwa kay imanm nan. So guys, a chak fwa gen entèpelasyon k ap fèt, esklav Manbo Sesil avèk Boukmenn, gon fason yo te konn fè pou yo entèpele tout esklav yo. Paske chak esklav te genyen pou misyon, paske konba a pa t kòmanse avèk epe. Lòske yo te kòmanse revolisyon, revolisyon an te kòmanse avèk mete pwazon nan manje, li te kòmanse avèk tou sa. Men, te genyen, yo te delege e selekte dè esklav, chak esklav yo e chak gwoup esklav te genyen misyon. Genyen ki te gen misyon al nan kwizin yo, mete pwazon nan manje yo. Genyen ki te gen pou misyon al mete pwazon nan dlo yo. Genyen ki te gen pou misyon veye kote esklav yo konn ale alakanpay, veye kote yo sòti, veye lè yo sòti kite madanm yo, kite pitit yo, veye kote yo ye. Chak gwoup esklav yo te genyen yon misyon jis pou revolisyon 18 novanm nan te vin fèt. Men li pa t kòmanse otomatikman avèk epe, goumen, manchèt. Non. Dayè yo te pi fò pase nou, nou pa t gen zam, nou pa t ko ka kòmanse konsa. Pouvi ke chak esklav yo te genyen yon misyon, te genyen de siy tou ke Fatiman, Sesil avèk Boukman te ba yo. E chak kote nou rive nou va konprann kijan m pral dekouvri esklav sa yo ki genyen menm misyon an. Men kòman l te konn fèt. Premyèman, lè entèpelasyon an fèt, lè tout esklav yo ale nan misyon yo, so, y al travay pou blan yo, lè seremoni an pral fèt pou yo entèpele yo, men kòman yo entèpele yo. Boukman avèk Fatiman, Sesil, li la a, yo kòmanse yon seremoni. Seremoni an ap fè entèpelasyon avèk dè esklav. E espri ke yo voye a, l al sonnen zòrèy tout esklav yo. So, esklav ke yo bezwen an, gwoup esklav ke yo bezwen an. E lòske l sonnen zòrèy yo, sa vle di zòrèy yo ap sonnen. Depi zòrèy yo ap sonnen, sa vle di y ap site non yo nan bitasyon an pou yo vini. And, se sa k fè kounye a w ka jwenn anpil Ayisyen depi zòrèy yo ap sonnen, yo di gen yon moun k ap site non m. Menm lè moun nan legliz, li repete bagay sa a. Men li pa t janm konnen rezon ki te konn fè zòrèy moun nan ap sonnen an. Se vre, lè zòrèy w ap sonnen gen yon moun k ap site non w, men se menm tip de lwa sa k ap fonksyone avè w ke w pa janm rann kont. Poutan moun nan legliz, li nan tout bagay li, dèfwa moun nan konn menm nan jèn, pandan l ap priye, l ap adore zòrèy li ap sonnen. E la a, li toujou kenbe l jiskaprezan. A, zòrèy mwen ap sonnen, gen yon moun k ap site non m. Poutan, lapawòl de Dye a nan men l. Men li pa gen espri sa a pou l konprann sa. Li pa gen ase de kapasite pou l konprann. Non, m p ap repete sa. Paske zòrèy mwen ap sonnen. Se, non, se moun legliz mwen ye. M pa pral repete gen yon moun k ap site non m. Non. Menm lè yon moun t ap site non m, zòrèy mwen sonnen. Zòrèy mwen sonnen. M pa bezwen repete l pou m di, m santi zòrèy mwen ap sonnen, gen yon moun k ap site non m. No, m p ap repete sa. Paske se yon siy dyab li ye. Se yon siy movèzespri li ye. Se yon siy dentèpelasyon li ye. Se yon siy nonm ap site yon lòt kote. Sa vle di, wè menm bagay sa yo toujou anndan nou. Sa vle di, si nou pa, wè, si nou pa met tèt nou ansanm, nou poko janm ap konn Bondye vre. Sa vle di, afè levanjil la, nou poko janm ap genyen l vre, paske dyab la avè nou tout tan. Dezyèm siy ki pral genyen. Te genyen gwoup moun ki te la pou te mete pwazon nan manje yo. Cécile Fatima avèk Boukman te bay moun sa yo yon siy. Sa vle di lè yo rive yon kote, pou youn ka konn lòt. Li te di esklav sa yo, men sa n ap fè. Lè nou rive yon kote, depi nou wè lòt la ap pipi, l krache ladan l, konnen se menm, nou gen menm misyon. Sa vle di, ou ka apwoche kote l, ou pale avè l, si pwazon nan men w, ou ka ba li l, paske nou gen menm misyon. W ap wè esklav la gen dwa rive, li fin pipi, e lè l fin pipi, epi li touf, li krache ladan l. Lòt la ki kanpe, lòt esklav ki kanpe byen lwen l ap swiv li a, li gentan wè mwen menm avèk esklav sa nou gen menm misyon. Jodi a w pa wè menm moun nan, menm si moun nan legliz, bib nan men l, kwè l fin pipi, menm lè l pipi nan twalèt ijyenik, li krache ladan l. E sou pretèks yo di l pou yo pa pran nanm li. M pa konn kote nou jwenn bagay sa. Oh, pou yo pa pran nanm mwen. Malgre moun nan gen yon bib, li gen sa k rele ki di la parole de Dieu a, m pa bezwen anyen ankò a, jiskaprezan li fin pipi epi l touf li krache ladan l. Men, li te konn pipi atè. Lè l te nan peyi l, andeyò, se atè li rale sa Bondye ba li a, oubyen l bese, li fin pise epi l tou li krache ladan l. Kounye a, malgre l pipi nan twalèt ijyenik, li still gen abitid la, l still krache ladan l. Kote yo pral pran nanm ou la nan twalèt ijyenik la? Nan peyi w, kote w te konn krache a, kote w te konn pipi a, sa atè l ye, avan l sèch w ap deplase w, ou pa ka kanpe tann pipi a sèch. Fò m deplase. M te ka di yo te ap pran nanm mwen ladan l. Men kounye a m pa ka viv aletranje, Kounye a pou m fin pipi nan yon twalèt ijyenik, m ap flòch li pou m still panse y ap pran nanm mwen ladan l, m oblije krache ladan l. Sa yo se siy bwa kay imanm yo ye. Se aspè lwa yo ye. Se aspè sa w pa vle wè w ap rele vodou a li ye. Epi Bib la nan men m, lè lapèl va fèt nan syèl, pandan m ap adore pipi kenbe m epi m ploup m kouri ale nan bafon m al pipi, m fin pipi m touf ladan l, epi m tounen ankò m ap adore. O, Ezayi desann ba 3, pandan m ap adore a epi m ap fè sin dyab la. Èske dyab la avè m m ap adore l ap adore avè m tou? Lòt aspè ki te genyen, paske ou konnen tout kote te konn gen trèt. Lòske esklav yo reyini nan anba bòbò kay imòm nan, kote y ap reyini an, te genyen, a chak fwa, plizyè fwa yo reyini, te genyen nan esklav yo ki te trèt, ki te konn trèt yo al di kolon blan franse men ki kote esklav yo reyini, yo te konn debake sou yo plizyè fwa. So kounye a, Manbo Cécile Fatiman avèk Boukman, yo pral entèpele yon espri ki pral ba yo yon siy, ki pral pèmèt ke avèk siy sa a, so depi aksyon sa a rive, mete kò nou deyò, paske y ap vin sou nou. Ki siy li te ye? Se te siy ki te rive depi yo nan seremoni an, epi pla men yo grate yo, sa vle di kolon blan ap vin sou nou. Mete kò nou deyò. Paske se sou de siy dyab. Kounye a, menm si moun nan legliz li pwotestan, kèlkeswa ayisyen li a, depi men l grate li di w m gon kòb k ap vini. E pa kòb ki te konn vini non, se te kolon blan yo ki te konn vini. Sa se lè kolon ap vini, men yo grate yo, sa vle di mesye, mete kò nou deyò paske kolon blan sou nou. Se te siy movèzespri a, se te, m p ap di movèzespri, men se te siy espri entèpelasyon a te ba yo. Lè men yo grate yo, sa vle di kolon ap vin sou yo, jete nou. Ayisyen toujou kenbe tandans sa a, lè men l grate li di l gon kòb k ap vini. Ou te travay? Ou te ba yon moun pote yon kòb ba ou? Ou te ba yon moun kenbe kòb pou ou? Kòb sa k ap vini an, ou fè konbyen tan ou pa janm jwenn li? E dèfwa, bagay la konn tèlman fèt vre, men yo grate yo gen yon kòb ki vini vre, paske w kwè l nan tèt ou. Paske lè w bay dyab la enpòtans, li mache avè w vre. Ayii! Paske lè w bay aspè l la twòp enpòtans, li fè w kwè ladan l vre. E li mache avè l vre. Dèfwa, moun konn grate w gen yon kòb ki vini vre. Ou konn poukisa? Paske l ap pran w la. L ap fè w toujou kenbe prensip la. Hum! Se ke genyen de siy ke n ap fè jiska prezan nou legliz. Dyab la avè nou. Sa nou rele dyab la, paske pou tout pwotestan, se sa yo k dyab. Men endiferans lan pa dyab pou yo. So, guys, nou pral eseye konprann, èske, nan tout sa m di la yo, si n ap gade konbyen Ayisyen ki konvèti vre? Paske tout fè yo. Si n ap eseye konprann, majorite Ayisyen ka Bib nan men yo, ou wè yo konvèti vre? M pa di tout non. Ekskize m, m di majorite. Paske m konnen gen anpil ki konvèti k ap gade m la. E pa vre Pierre Désir, frè pa m? So, m konnen gen anpil k ap gade m la. Sa vle di, m pa ka di tout Ayisyen pa konvèti. Non, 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 m pa t ap janm di sa. Men m di majorite, paske nou pa ka bay tèt nou manti. Nou konnen kantite Ayisyen k ap sèvi Bondye tout bon an li minim. Nou konnen sa. Nou pa vle bay tèt nou manti. Nou gen dwa chaje asanble vre, men sa pa vle di se Bondye nou genyen pou otan. Nou gen dwa chaje asanble, nou chaje legliz vre, men sa pa vle di se pwotestan nou gen pou otan. Non! Alò nou gen pwotestan, men nou poko gen kretyen, nou poko gen moun k ap sèvi Bondye vre. Li minim. Nou pa vle bay tèt nou manti. Ay nou tèlman poko konvèti vre nou pè preche. Nou konn ap di mezanmi, gen moun ki konn ap reprimande m ki di m pastè Makès, ou konnen lè w ap fè emisyon an, gen tout kalite moun k ap tande w, gen moun ki poko konvèti k ap tande w, gen bagay lè w di l ou dekouraje yo. Men se laverite m ap bay menm lè moun nan poko konvèti l tande w verite. Gen moun ki fèb, kijan verite fèt pou moun ki fò, verite fèt pou tout moun. Akwabon si m ap preche levanjil m oblije ap tann lè m nan mitan yon legliz avèk tout moun ki konvèti deja m ap bay verite. M p ap janm, sa pa rele predikasyon. Predikasyon dwe fèt ak tout moun, ke l fèb, ke l fò, ke l rich, ke l pòv, ke l nwa, ke l blan. So, ke li gen yon mantalite wo, ke l gen yon kapasite oubyen ke nivo l wo, ke nivo l ba. M pa bezwen konprann ke moun nan, ou konnen lè w ap bay levanjil sa yo, gen moun ki poko konvèti k ap tande w. M p ap vin sere kras pou nou, nou pa bon, m ap di nou pa bon. Kijan m pral kanpe la, m pral, alò m pral jwenn moun yo, m pral di moun yo, levanjil la dous wi, vin jwenn bann mazenflen sa yo, levanjil la dous. Mezanmi, m pa ka di sa. Ay, nou fonksyone mal vre. Bon, si mwen menm ki anndan avè nou, nou frape m. Kounye a ou vle m al di yo konsa, an li bon vre ou mèt vini, Bondye ap rezoud tout pwoblèm ou, pandan nou menm nou ban m plis pwoblèm ki genyen. Nou pa ban m plis pwoblèm ki genyen. Moun k ap atake m yo, se moun ak Bib yo ye wi. Se moun k avèk la parole de Dieu yo ye. An, ou panse moun ki te voye moun lakay mwen yo, se ougan yo ye? Se moun ak Bib yo ye wi, moun ki avèk la parole de Dieu nan men yo k ap atake m nan. E pa ougan non k ap atake m nan. Alò, ougan a Bib. So guys, m pral jwenn, pandan semèn sa la m al tonbe sou kèk videyo. ke m ap jwenn anpil atis ke m ap gade nan mond lan kounye a. Bon, sa m ap di la, m p ap di nan mond lan, m pa ka pale menm jan ak tout moun, paske mond lan anglobe tout atmosfè. So, lè m ap pale de moun k al chante nan djaz nan pati HMI, k al chante nan konpa kounye a. Men m al gade, m wè 90 pousan ladan yo te legliz. Se te de frè e de sè. Se de moun ki te nan asanble, ki te konn ap chante nan koral. Men m poze tèt mwen kesyon, m di, men sa k mete yo deyò, kòman yo fè soti? Paske m ap tande nan bouch de pwotestan souvan ki di, a, si w wè yon moun te fin konvèti, ou wè l chite, kounye a l pa t janm konvèti vre. E pa vre! Ou trete l mal, l al fè wout li. Pa lage non sa a sou do l. Si moun nan pa t bezwen Bondye, pa l ap fè sanblan konvèti. Si w wè l konvèti, paske li te konvèti vre. Men jan nou trete l la, li pa ka rete. Si l pa ka rete, nou pa ka fòse l rete, paske nou fonksyone avè l mal. Paske, m ka di ke, m ap pran egzanp, m t ap gade kèk kretyen tankou J-Beatz, m wè J-Beatz fè yon videyo m ap gade mwen avan, m wè J-Beatz te konn chante legliz, se te yon frè kretyen. Jodi a, m wè l ap chante nan pati konpa. M pa ka kritike l, paske l gen yon fanmi pou l jere. Kisa nou te fè pou li pou kenbe l? Dayè, majorite nan nou, nou pa sipòte yon atis evanjelik menm lè l fè yon CD. Nou pa janm gen kòb pou n sipòte yon moun. Bon, l ka gen yon fanmi pou l jere, l gen yon madanm pou l bay manje, l gen pitit pou l bay manje, l gen bil pou l bay manje. So, la parole de Dieu p ap vin peye bil li pou li, li fè yon chwa. Kounye a nou menm, ou pral kritike l, a misye pa t janm konvèti vre. Pandan w ap byen manje, li menm li pa t gen mwayen pou l peye bil li a. M ap gade Evelyne Michel, Yolde Rose, anpil nan moun sa yo se te legliz yo te. Pa egzanp, Wyclef Jean, Papa Wyclef Jean se te yon pastè, se te legliz yo te, men poukisa yo kite? Nou pa janm poze tèt nou kesyon nou menm nan sektè ayisyen an, moun ki gen legliz, pouki majorite jèn nou yo, moun ki gen talan ap leve kouri kite legliz nou? Nou pa janm rann kont sa? Se paske nou fonksyone mal. Nou fonksyone mal. Paske pouki yo tout nèt ki gen talan depi yo vini, se toujou pou la glwa de Dye. Men kwè yo chanje la, y al la a, yo viv byen. M ap mande m si Evelyne Michel te kontinye ap chante nan legliz, èske l t ap rive kote l rive a la? Nou pa t ap ba l chans sa. Paske moun ki chante pi byen menm dirije nou p ap ba l dirije paske pou nou mete yon moun dirije legliz la fò l bay pi gwo ofrann, fò l se yon moun ki kontribye plis e fò l se yon zanmi m. Sa vle di menm lè moun nan gen talan l chita atè a, Evelyne Michel gen dwa pa t kote l ye a jodi a. Lè m ap gade Wyclef ki devni yon milyonè mondyal, so sa vle di yon moun ki entènasyonal konnen l. Petèt si l te legliz, li pa t ap janm konnen l kiyès ki t ap ba l pase. Ay pastè ayisyen p ap ba w pase. Non yo pap ba w pase. Ta gen pou yo ba w pase, yo ta pito pran pitit yo, yo fè pitit la pastè, yo fè l predikatè oubyen predikatris, yo fè l dirije, yo fè l jwe mizik, se pitit yo sèlman, aprè yo se pitit yo. Kisa yo fè ankò? Yo pap ba w pase. Sa oblije pèmèt ke moun nan gen talan l al bay deyò, w ap di moun nan pa t janm konvèti vre. Kijan l pa t janm konvèti a? Bon l te la avè w, li pa janm konvèti, kisa pou kisa w te fè pou te kenbe l? Sa vle di, pou l te moutre l konvèti, se pou l te rete malgre w ap itilize l, w ap fè l jwe mizik chak jou, w ap fè revèy avè li, w ap fè l jwe enstriman chak jou nan tout revèy la, w ap ramase kòb nan tout jou revèy la, ou p ap ba l on goud, l ap vini apye, l ap tounen apye, Si l se Ayiti, anpil fwa se li menm k ap mete gaz nan machin li pou l ap vin jwe nan 50 jou revèy la, ou lage l apye, epi kwè l kite l jwenn yon kote k ap ba l 200 dola, 300 dola pa sware, ou di l potko konvèti vre. Se pou l te rete vin ap jwe pou w toutan pou w te jwenn li pou w t ap abize li. Anpil mizisyen n ap rele ki pa kretyen vre yo, e pa paske yo pa kretyen vre non, se paske nou pa sipòte yo. Paske nou lage yo tankou yon pakèt bann kabrit, nèg la vin jwe, lè l fini m di l lapè Bondye avè w. Men nèg la gen yon fanmi. Li ba w tan l li vin jwe. Menm lè l vin adore tou, l ap jwe pou la glwa de Dye. Men ou menm tou, l ap jwe pou la glwa de Dye, men sipòte l tou, nou pa fè sa. Menm lè se pa tout legliz, byen antandi, se pa tout asanble, gen asanble ki pran mizisyen yo an konsiderasyon. Men, pa bliye, majorite moun ki gen talan anndan legliz yo, se deyò a wi y al bay li. Paske nou pa sipòte yo. Amwen ke yo pran deyò pou yo, yo kòmanse ap mache nan tout asanble al chante yo menm, yo pran desten yo an men pou kont yo, men nou pa fè anyen pou yo. Mwen m p ap janm kritike yon moun ki te konvèti, ki gen yon kapasite, yon talan, epi l rive li kite l, l al chante l nan konpa, pou m kòmanse kritike l. M p ap kritike l, men fò m blame tèt mwen pou m mande men kisa m te fè pou li lè l te la? Ki ouvèti m te fè pou m te kenbe l? Ki chans m te ba li pou l te fè abilite, kapasite l la, talan l lan parèt? M pa t janm ba l chans lan. Paske anpil moun n ap konnen kounye a, se bal la wi ki fè nou dekouvri yo konn chante byen. Men nou pa t janm konnen yo. Paske nou pa t ba yo aspè pou yo te pwouve ke yo kapab. Konbyen moun ki gen kapasite aktyèlman k ap soufri anndan yon legliz la kounye a? Konbyen moun legliz ki la ki gen kapasite, ki konn chante byen, ki se yon gwo mizisyen k ap jwe, men jiskaprezan k ap soufri? Poutan, kote yo ale a, yo akeyi yo byen. Men kote dlo a koule pi fre a, se la moun nan ale. Men nou pa bay tèt nou manti. Pa bay tèt nou manti. Nou pa kab kenbe yon moun la nan yon bagay, lè fin n ap di li oblije rete la. Li pa oblije rete, men Bondye wè rezon k pouse l ale a. Dieu tient compte des circonstances. Si moun nan te la avè m, m pa kenbe l, moun nan deplase. Nou pa ka di m paske, a, si w wè entèl te ale, l te la, l ale paske l pa t janm konvèti vre. E vre paske l pa t janm konvèti vre? Konvèti a ap peye bil kay li, konvèti a l ap peye bil lekòl pitit li, konvèti a ap peye bil limyè l, konvèti a ap peye bil dlo li, konvèti a ap peye bagay li, fò l travay pou l fè l. Men si sa k nan men l lan, se podyab, se vokal la l genyen, se li Bondye ba li, se avè l pou l travay, se avè l pou l manje. Li vin kote w, ou pa akeyi li, ou pa resevwa l, ou mete l chita sou yon ban tout tan, ou pran zanmi w, ou pran pitit ou, se yo ou bay dirije, li menm moun pa ka wè l. L al yon kote moun ka wè l, kou l fin soti w ap kritike l, entèl a chante nan djaz, entèl a chante la, men ki sa w te fè pou li lè l te la? Kounye a w ap kritike l, li potko janm konvèti vre. Men si gen pou pa konvèti, se ou k pa konvèti, paske se ou k pa konn kòman pou w akeyi moun lè l vin kote w. Si moun nan vin kote m pa ka akeyi l byen, sa vle di se mwen ki manke yon bagay. Se pa moun ki kite a k manke yon bagay. M pral di w yon bagay. Si yon moun vin lakay mwen, m pa di l chita, m pa ofri l manje, tankou m pa ofri l kabann pou l dòmi, se nòmal moun nan ap di, bon, m p ap pase nwit la la, m pral pase nwit la deyò yon lòt kote. Men m pa ka kouri di non, entèl frekan, entèl pa t vin lakay mwen vre. Si entèl te vin lakay mwen, li pa ta ka, li vin lakay mwen, epi li deplase l al yon lòt kote. Men lè l te vin lakay ou, ou pa t ofri l chèz. Ou pa t ba l manje. Men gon moun ki di l vini. Lè l rive, moun nan ba l chèz. Moun nan ba l kabann, moun nan ba l chanm. E moun nan ofri l manje. Kounye a w ap di entèl se ti visye li ye. Men ou pa t ba li l, li pa ta ka dòmi grangou lakay ou a. Èske l te ka dòmi tou kanpe? E paske w pa t ofri l kabann. M ap di nou sa, m pa wè yon kote nan Labib non mwen menm ki di m Letènèl ap vin peye tout bil mwen pou mwen. M pa wè yon vèsè non, kòm se lapawòl de Dye ki nan men nou. M pa wè yon vèsè ki di m Letènèl ap vin peye ni bil kay mwen, jis chita fè tout tan m nan priyè, chita la, Dye ap vin peye dèt mwen pou mwen. Pa gen lamann ankò. Fò m bay tèt mwen chans mwen menm pou m fonksyone. Paske youn nan bagay ke m te di, m reyalize depi yon nèg pa gen mwayen, li pa ka jwenn travay, li fè yon legliz. M reyalize se sèl bagay ke moun nan genyen kounye a pou l rantre kòb san fòse. Paske m wè se pi bon envestisman ki gen kounye a la, moun nan lwe yon lokal, li fè yon legliz. Paske m wè tout moun, bon m pa di tout, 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 men m ap di majorite moun m wè genyen, depi moun nan, swa l te yon bon kote, li pa ka jwenn travay, pitit li pa ka al lekòl, li pa ka ede fanmi l, li fè yon legliz. Aprè l fin fè legliz la de twa jou, pitit li gentan al nan gwo kolèj, pitit li ap fonksyone trè byen. Paske m wè se sa k plis ap mache kounye a. E sa fè w ap jwenn legliz nan tout ti kwen. E youn pa ka met ansanm paske tout ap regle afè fanmi yo. Paske li pa fasil pou w jwenn pitit yon pastè k pa al lekòl. Men l ap pi fasil pou w jwenn pitit yon pakèt fidèl ki pa ka al lekòl. Eskize m wi mwen menm, m pa konnen dèfwa m anvi pe men mo yo, lè m rete m santi Sentespri ap pouse m, sa vle di genlè se jis lè m mouri, si nou ka tchwe m nou mèt tchwe m eskize m paske e pa fòt mwen. M vin gen entansyon genlè kounye a legliz se pi gwo envestisman gen. Paske se la m wè moun yo fè lajan san fòse. Se jis kanpe pale. Se jis kanpe kounye a pran pòz ranpli epi kòb ap tonbe. Kounye a nou vin pran legliz la kòm yon bagay, kòman m te ka di la? Kòm yon ATM, legliz la vin tounen yon ATM. Moun nan jis pale, se kòm se kat li foure epi kòb ap tonbe. Epi li jwenn yon pakèt moun vre, tèt fèb vre, k ap pote kòb, menm lè yo pa ka manje lakay yo. Pa gen yon vèsè nan Bib la ki di m si m gen kòb kay mwen m pral peye l pou m fin bay li aprè sa m pral jwenn yon lòt kòb. Non, non. Premye fwa l te vin nan men m nan, Dye fin bay yon wout pou m fè kòb la epi m pran l m pral bay nèg manje l sou pretèks Dye pral ban m yon lòt kòb. Nou pa remake majorite nèg yo avan yo mande kòb, yo toujou gen yon istwa y ap rakonte w? Yo toujou gen yon istwa, a, mwen menm sonje yon lè m te gen yon 10 dola nan pòch mwen oubyen m te gen yon 100 dola nan pòch mwen, m depoze l m bay, lè m ap tounen m jwenn 10 mil. Nou pa remake yo toujou gen yon istwa y ap rakonte nou avan yo mande kòb la? Se yon fason pou yo konvenk ou dabò wi, pou yo gentan fè w konnen si w bay w ap jwenn plis wi. Se pa diskou k pou fè m bay non. Men fòk mwen menm depi lè m ap kite kay mwen, m te gentan kite avèk yon kantite pou m bay. So guys, m vin santi legliz vin tounen yon bank kounye a. Kote moun vin depoze kòb, men w pa ka retire. Pa, bon, èske m ka di bank? Pase bank lan omwen m gen yon kat pou m pran. Men, se kòmsi se yon bank yo pa ba w kat. Ou jis ka depoze, men w pa ka retire. Se konsa m wè legliz vin ye. Legliz tankou se yon kote, paske moun yo plis kwè nan sa w ap bay ke nan moun. Dèfwa yo pa konn kòman w ap viv, yo pa konn si kay ou peye, si kay ou pa peye, yo pa konn si w grangou, yo pa konn si w manje, anpil pa menm konn kay ou menm. Imajine w, si w gen yon legliz, ou wè mari a vini ou pa janm wè madanm nan men fò w al lakay, fò w manyen chita mari a, rele li, mande li, monchè sa k pase, èske entèl se yon bon moun? Non, jis m ap fè entèl pote vini. Byeneme, frè m ak sè m, e pa fòt mwen si m ap pale de levanjil, ou gen dwa pa vle wè m, men e pa fòt mwen. Mwen jire pou m di laverite jiskaske m mouri. Ou ka chwazi fè m mal, Si Dye, si, si, si Dye ba w pèmisyon an. Men se pa fòt mwen. Se kontre mwen, m gon bagay anndan m k ap di m pale. Pou moun ki renmen m, tanpri kenbe m nan priyè w. Ke Bondye kontinye fè wout avè m. Pou m pa pè bay verite. Paske anpil moun k ap swiv mwen, ni moun ki la, e pa konnen yo pa konn verite a, men yo pa ka bay li. Paske nan asanble yo ye a, si yo gen malè, yo di yon pawòl, pastè sa tou mete yo deyò. Paske gen yon pakèt nèg m tande ki rele tèt yo pastè, nèg sa yo pi sovaj pase nèg k ap mande, pase vòlè a zam. A yon moman, yo chavire w. Depi w di yon bagay ki pa nan sans yo, yo chavire w. Yo gentan pa ka ba w mikwo yo ankò paske w mande yo dega. Yo, paske w di yon bagay ki kont yo, yo gentan pa, ou pa ka dirije legliz la ankò. Ou gentan anba sanksyon pouvi ke w di pastè a yon bagay ke w santi. Majorite moun ki nan legliz, se yon pakèt baboukèt yo ye wi. Pa bliye m te di, pou m fini avè w, m ap rebò istwa sa ankò. M te fè yon reklam pou Emmanuel Funeral Home kote m kouche nan yon sèkèy. Epi gen yon dam, dam nan rele m, dam nan di m, Pastè, mò kouche nan yon sèkèy, mwen m pa t ap ka fè sa paske m pè mò mwen menm, m pè mò. M pa t ap kapab, m pè mò. M di, Sèvant Bondye m, ou pa al legliz? O, pastè, se yon sèvant Bondye m ye. M di, men si w al legliz, ou pa ka di m ou pè mò. Li di m, o, kòman sa? M di, paske w chita nan mitan yon pakèt mò. O, pastè! O, moun legliz yo se mò! M di, of course, 90 pousan ladan yo e mò. Paske se yon pakèt zonbi w chita nan mitan yo la. M di, si w bezwen wè si yo se zonbi, al bat pou ouvè je youn pou w wè sa l ap fè w. Si l p ap pati a yon bò. Kote l chita a, menm lè y ap joure l, y ap manke l dega, y ap bwote tout sa l genyen, al eseye ouvè je l pou w wè si l p ap pati a yon bò. Ay, ki diferans li gen avèk mò k antere yo? Sèl diferans, yo gen yon ti souf. Men 90 pousan nan moun legliz yo, se nan mitan yon pakèt mò chita wi. Èske, wouch, pastè Makès, eskize m wi, men m di dam nan, si w pè mò pa al legliz. Depi w pè mò, pa al legliz. Paske 90 a 95 pousan moun ou chita nan mitan yo a, se nan mitan yon pakèt mò ou chita. Paske, m di w sa wi, pou w al verifye ke yo se mò, al eseye pale avè yo pou w ouvri je yo di yon bagay pou w wè.